Bonjou avèk tou lè oditè, oditris. Nou prezan nan lè sa, non pa m se Benson Saül. E jodi a nou vini pou nou fè yon ti kominike ansanm avèk ou trè kout. Konsènan ke, e jodi a mwen menm espesyalman, e mwen felisite avèk chak lidè ki pran yon mezi serye e pou yo mete dè prensip nan levanjil la. Paske genyen twòp vagabondaj k ap fèt nan levanjil la, e lè nou pale de lidè, nou pale de tout lidè an jeneral. Se youn nan bagay m ap aprann, e ou konn wè gen kèk mezi e yon lidè pran, gen kèk pafwa ou menm espesyalman ou konn pa konprann pou ki rezon. Ou konn kont lidè a, sitou moun ki nan antouraj li, ou kont li. Men gen yon bagay tou. E sa m pral di a, e se yon dosye ki trè enpòtan, enpòtan anpil, anpil, anpil. Paske nou peze sou mo a. Si w ap gade menm la, w ap wè menm yon ti jan tchiki tchak tcha. Men, jodi a, e dosye m vin manyen an, kisa l ye? E pa gen okenn pwoblèm. Se yon bagay ki klè. Legliz dwe gen prensip. Legliz dwe gen prensip. Men lè n ap pran, lè n ap met prensip sa yo tou, fò nou asire reskonsablite nou pou nou konnen ke n ap met prensip nan levanjil e ekip ki kanpe bò kote nou an pou konnen ke n ap met prensip nan levanjil. Pandan n ap mete prensip, fòk nou pa bat pou nou afekte pèsòn. Ekoute byen. Rezon an ki sa l ye? Sa, anpil lidè dwe pote atansyon ak sa. Se yon pwen ki enpòtan. Pwen sa m ap bay jodi a la. Se yon pwen ki sitèlman enpòtan, enpòtan. M ap di w yon bagay byen, imajine w, devègondaj ki gen kounye a, sitou nèg ki met vès, yo met vès pou bèl rad, ap fè nan levanjil la, se tout lidè k ap tolere w, an, se tout moun ou panse ki k ap tolere w nan eta sa w ye la, Non, e pa sa. Men konsa tou, fòk nou pa akize pèsòn. Se yonn nan pwen ki enpòtan. Mwen menm, Benson Zahil, gen de bagay m pral kanpe anfas yo. Sistèm nan fòk li chavire. Fòk li sa chavire. Si w vle konprann, w ap konprann.